cheri. Ann ale, m bezwen yon sipriz. Ok. Oh. Hey, cheri, m kontan wè w, bebe. Waw, bebe, mwen m kontan wè w, m kontan wè w anpil, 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 anpil. Ou konn sa m di w la, paske depi lè m te lòt bò a, nou te toujou ap pale. M pa t janm panse si yon jou Bondye t ap fè m rankontre w, ou konn sa m di w la. So, yo, mwen m pa t janm panse si bò isi a te bèl konsa, paske, ya, paske lè w vin gade. Ban m di w yon bagay, m pa t janm panse ke si w t ap ban m sipriz sa. Non, yon bèl fanm tankou w, ou merite sa cheri, ou konn sa m di w la, paske talè a ou wè nou te nan mall la, epi mwen m te tou panse nou te ka e lakay nou ta prale, men lè w vin mennen m nan bon ti plas sa, e kounye a. Non cheri, fò m fè w vizite peyi an, ou wè peyi an se yon kote ki bèl, imajine w la nou pran bon ti frechè nou, men depi anfen, m kontan wè w, m pa t panse si sipriz la, lè w te rele m ou di m konsa ke w ap vini. Mwen se yon pi bèl jou a l te ka ye pou mwen. Non, m te sipoze vini paske yon bèl fanm tankou w, m sipoze vin wè w. Yeah, m santi m good, man, m santi m good, I see, baby. Yeah, m santi m. Epi w pale nan tèt mwen la twòp. Ti bagay sa yo te manke m, ti jwèt sa yo te manke m. Yo, fanm dyaspora pa fou anpil, paske nou renmen bouke. Yo, m santi m kontan, paske m nan bra madanm mwen. Ay, m bouke. Ah. Ay, m anvi fè yon ti chita. Yo, nou pral chita, nou pral fè ti chita la, wè nan m di w la. Ay, yon chita la. E, men cheri, konbyen tan w ap fè isit ansanm avèk mwen? So, baby, m ap fè yon semèn avè w, konn sa m di w la, paske. Ti kal sa w ap fè ansanm avèk mwen? Yeah, yon semèn. Ebyen, sa se yon vizit doktè w vin ban m la, cheri? Ou konnen yon dyaspora pa ka mize deyò, ou konnen m gen tout biznis mwen an Amerika. So, but, m pa vle fè tout tan m ta vle fè a, men m ap fè yon semèn avè w, apre sa pou m ka tounen back, cheri. Ah, ok, m konprann, baby. Yeah. Ay, baby, ou te vrèman manke m, baby. Wow, men mwen tou, cheri. I love you, bay, m pa santi m byen menm lè m ap pale nan telefòn senpleman. Li enpòtan jodi a pou te kapab wè m, ou konn sa m di w la. E m kwè tou, m gen yon pakèt bèl pwojè m vle reyalize. Serye? Yeah, m vle reyalize pou ou, ou konn sa m di w la. Men ou pa pral Ayiti, ou pa pral wè fanmi ou Ayiti? Yo, finalman, m pa gen pyès fanmi an Ayiti paske Se an Amerika m gen tout fanmi m, ou wè sa m di w la, se pou ou m desann la. Paske m pa vle desann an Ayiti pou m al fè yo kidnape m. Ou konnen kòman sitiyasyon Ayiti a ye. Ok. So, m. Ah, se pou mwen espesyalman ou vini? Ya, se pou ou espesyalman m vini, cheri. Waw! Ou konn sa m di w la? Epi ou renmen fanm nan, wi? Oh, m renmen fanm nan amò. Yo, you're beautiful. I love you, baby. Ah, I love you too, baby. Yeah. Yo, baby, trè byento m gen pou m achte yon apatman pou ou, ou konn sa m di w la, paske rèv mwen se gade w kòm madanm mwen, m vle marye avè w pou nou tounen back an America, ou konn sa m di w la, yon bèl fanm tankou w pa ka viv nan Repiblik Dominikèn, ou konn sa m di w la, paske kote w rete a m pa fin, m vrèman pa renmen l, e m gentan achte yon apatman pou ou. Humm! Yeah. Tout rèv sa yo te gen pou mwen m pa t konnen. M te vle fè w sipriz la men m pa ka kenbe m tou dous sa. Konn sa m di w la? So. Hi baby. I love you. Humm, ann ale baby. Hi. Oh! Chanèt ap vin la jodi a wi. M poko janm wè kay sa la. Ouf! Kay valè dyaspora sa, lè n ap pale de dyaspora, li vin la zen, pandan l ap fè zen l ap fè tenten. Ou konn m pa ka di sa. Lè moun nan e zanmi w li ye ou pa ka di nenpòt bagay. Wi sa bon konsa. Ouf! Kite sa la. E m pa menm konn gen anyen la sa kite m ta pran ti ji sitwon. Mete sa yo la paske m konnen sa l ap bwè ki sa l bezwen. M pa konn sa m gen anyen pou sa m gen. M pa konnen m ap tann li, m ap tann li sa l vle a. Pa mande. Anan dyaspora. Oh Jezi, pitit sa vin rete yon kote, anfen. Ok, Jezi vin rete la. Ok. Ouf! Onè! Oh, rantre non ma chérie, kay pou ou rantre. Mache pye m fè m mal pitit, mache anpil pye m fè m mal. Chita pitit, chita, chita. Ok mèsi. Jis bò isit lan w rete? Ou konnen pitit, wi la m rete. Ahan. E pa de wout non avan m resi rive lakay ou a non m pase pitit. Men ou te dwe rele m. Desann, pase ti kou, desann, desann. Ou pa di m si t ap toujou vini. Non ou konnen mwen menm depi m bay yon moun yon randevou, m p ap rate pou randevou m cheri. Ou gen rezon, ou gen rezon. Kòman w ye? Mwen anfòm wi cheri, m trè byen gras a Dye. Ou bèl wi. Ah mèsi, ou konnen pitit. Gason ap layite sou kè m. Sa w t ap di m nan? Wi. E tout bon? Oh kòman te? Tèt chaje. Pitit oh. E sa k genyen sa k cho ou vini avèk la? Sa k genyen? Non, ou konnen, ou konnen m pa ka pa ba w ti tèt zen an, trè byento la m gen pou m al la. Pou m al rete nan yon rezidans pitit. Bon pitit m pa menm gentan ofri w anyen non, pa bon ti dlo, yon ti ji, sa w vle? On vè dlo cheri. Ah! On vè dlo a cheri. Ok. Wi pitit ou rete twò lwen, ou rete twò lwen nan fini zòn plen ayisyen sa yo, wouch. Ou konnen M santi m alèji ansanm avèk ayisyen, m pa ka rete kote k plen ayisyen. Ou konnen bagay yo chè, ou konnen. Wi li lè pou chache yon dyaspora pitit ou retire w nan mizè sa. Sèl Bondye k konnen men kibò m konnen m ap jwenn pitit kibò. Ay ay ay. E pa anpil non cheri, e pa anpil. Ok. Bon. M te ka mete l nan pye ba ou men m ba ou l nan men. Ah wi pitit di m non. Kisa? Kijan w ye menm? Sa w regle? M la, m la. Kòman mari w ye? Mari m la wi, ou konnen. M la. Ou si pou sa? Si. E di m non cheri, kisa k mennen w ba la konsa ou mete m cho konsa? Ki zen k tonbe, sa k tonbe? Di m non. Ah bon ma chérie, ou konnen m te di w konsa ke e dyaspora gen pou retire m nan zòn kote m rete an. Li gentan achte yon apatman pou mwen, ou konnen m pa ka sòti san m pa vin di w. Si m pa vin di w, e kòmsi m se yon zanmi ki ipokrit. Menm ke bagay la ap byen mache pou mwen, men fòk mwen mete w alèz. Ou konprann mwen? Ok. Fòk mwen mete w alèz, e poutèt sa m plis vini, pou m vin ba w ti tèt zen an. Pou ban m yon ide, ou konprann mwen. Menm ke m ta al rete yon lòt kote, m ap toujou panse ansanm avè w, m ap vin chèche w, m al montre w kay mwen, ou konprann mwen. Ok, bon. M pa konnen si mari w ba w Otorizasyon. Otorizasyon pou nou ale. Oh non, bon, li konnen nou zanmi lontan, m pa wè pou ki rezon l pa ta kite n ale. De tout fason, m kontan pou ou, ma chérie. W ap kite zòn nan. M konnen ke w prale nan lòt zòn, fò w fè anpil pridans paske w pa konnen ki jan de bò kot moun ou pral rete, ou konprann? Ah non, ou konnen e pa nan mitan Ayisyen. E lè w nan mitan Ayisyen, ou santi w ap mal viv. Men non, e pa sèlman Ayisyen, se pa sèlman Ayisyen. Non, si se nan yon rezidans m ap viv, cheri, poukisa pou m enkyè? Ah, bon. Nan residencial e kòmsi kote ki gen anpil boujwa wi. Tèt chaje. Ebyen. Dyaspora yo di wi, dyaspopo kap fè ki gentan achte apatman, li gentan achte l deja cheri. Ok bon, de tout fason, se te jis yon konsèy m te ba w. Ah non cheri, m pa gen pwoblèm mwen pran konsèy ou an, men cheri pa enkyete w pou mwen, ou konnen byen. E lè w rete kote ayisyen, bon m tou pè nan ti tèt zòn sa pou ou wi pitit. De tout fason, m kontan paske ou gen chans, ou ka jwenn dyaspora, mwen m pa gen chans. Non pa di sa, Bondye ba w yon bon mari. Jodi an li gen dwa pa genyen men espere yon lè kanmenm Bondye ap mete nan men l, ou konprann mwen. Ok bon. E di m an palan de dyaspora, li bay kò pitit? Wi cheri. Oh pitit, dyaspora sa mennen m de seri de kote m pa t janm espere si m ta konnen. M ale pwè, li mennen m Puerto Plata, Bávalo, Punta Cana pitit, e m ale Rondolio, nou boule anpil kòb cheri. M pa t ka envite w parapò ke m konnen mari w vrèman jalou, ou konprann mwen. Ok. E poutèt sa m pa t envite w. Men pitit, yon sèl bagay dyaspora gen nan kò l. Sa l ye, di Dyaspora gen yon ti bagay konsa, klap klap, poum! Wi! Ah, nou pa jwenn pipi a byen? Non. Tèt chaje. Anyen serye pitit a mwen, men si se pou kòb, li ban m kòb cheri. Oh, ou pa wè jan m bèl? M wè sa, mwen menm bezwen di m menm, m wè sa, m wè sa. Non, dyaspora gen anpil kòb cheri. Anpil kòb. Se byen, kenbe men l avè l. Ah wi, oh, m ap, kisa w di m la a, pou m pa kenbe men avè l? Dyaspora pa fasil non pitit. Kote w jwenn li an se depoze lapat sou li, pa lache l yon may. Ok, m konn sa. Ebyen, ou konnen, misye pa t konnen si m t ap dire tout tan sa deyò. E m te di l m ap sòti, men m pa t di l kote m prale fiks, ou konnen moun sa yo vrèman jalou e sitou, dyaspora pa fasil nan moman pitit. Woy, kote maskalidja m pitit, m oblije mache avèk maskalidja pou m bouche bouch mwen afè bagay kowona sa l tonbe atè. Ebyen, Ban m bwè ti dlo. Fò w fè pridan, wi. Mèsi ma chérie. E ou pa ban m adrès ou pitit? Oh, ban m yon papye non pou m ekri l pou ou pitit. Oh, m manke bliye wi. M manke bliye. Wi, m pa konn ki mirak li pa rele m la non pou l konn ki kote m ye pitit. Paske dyaspora sa se yon dyaspora. Li vrèman jalou. Tout bon. Ban m ekri adrès lan pou ou cheri. Ok ma chérie, m ap tann ou. Dakò, mèsi. Men kaye a cheri. Ebyen ma chérie, m pa rete non konnen. Mesye a pa t konnen si m t ap rete. M te vrèman, vrèman kontan wè w wi ma chérie, ou trè bèl. Dakò cheri. Chaj. Yon dyaspora. Bon mwen, Michel vin banm cho la, li gen dyaspora, li pral rete sesi, li pral rete sela. Sa sa gade m. Chaje. An mwen rele mesye la. Mesye mari m la. E mwen m ap rele l ou pa jwenn. E l pa menm gen lajan nan mouda l menm non. Michel tout kote l soti vin banm cho, l te rete. Li bliye kote l te rete wi, vin banm cho, li gen dyaspora, li pral rete nan bèl zòn. M pa konn sa sa gade. Nan rezidensial sa se kote ki gen anpil boujwa wi. Oh pitit, dyaspora sa mennen m seri de kote m pa t janm espere si m ta konnen. Nou boule anpil kòb cheri. M pa t ka envite w parapò ke m konnen mari w vrèman jalou. Ou konprann mwen. Dyaspora yo di wi, dyaspora. Men si se pou kòb, li ban m kòb cheri. Oh, ou pa wè jan m bèl.